fanm, se yon bagay w aprann, wi. Yon bon madanm, se yon bagay w aprann, wi. Hein, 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 yon bon spaghetti, pale avè m, se yon bagay w aprann fè, wi. Mesye, gade yon mesaj debòde maten. Gade, gade, se pa mwen ki di l, se Labib ki di l. Gade Tit chapitre 2, se pa mwen ki di l. Moun va di konsa, pastè Greg li menm, li sanble yon nèg, se aryere. Aryere. Pa mwen ki di l non, papa. Tit chapitre 2 vèsè 5. Tit chapitre 2 vèsè 4 et 5. An nou tout li ansanm. Li di konsa, et ainsi elles, donk l ap pale les femmes âgées. Li di, ainsi elles apprendront, aprann, di m aprann. Aprann, aprann. Elles apprendront aux jeunes femmes à aimer leur mari et leurs enfants. Verset 5. À se montrer réfléchies et pures et à s'occuper de leur foyer. Okipe yon fwaye se yon bagay w aprann. Ay, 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 ay. Yeah. M mèt pale kreyòl. Yeah. Okipe yon nèg se yon bagay pou w aprann. Gen fanm ki pa ka kenbe nèg paske yo pa konn okipe nèg. Anmwe! Bon, m fini, m fini. Wi, sa vle di yo pa fè klas sa, yo pa fè kou sa, yo pa t fè depatman sa. Pou kenbe yon nèg fò w aprann. Si videyo sa te itil ou, n ap ankouraje w abòne ak paj la, pataje avèk yon zanmi, kite yon kòmantè. Sa ap ankouraje nou pou nou travay plis.